Imajine ou p ap jwenn bon sèvis nan yon konpayi, men ou pa ka kite l paske se sèl opsyon ou genyen. Si sitiyasyon sa pa deranje w, se paske l fèt souvan, sitou nan yon peyi tankou Ayiti. Gen sektè kote moun ap achte pwodui oubyen sèvis byen chè, yo pa satisfè, men yo pa ka kite l paske l se sèl opsyon yo. Ebyen, sa pa yon aza, pwoblèm sa chita dirèkteman nan estrikti mache a. Nan videyo sa, nou pral aprann kòman mache a òganize, poukisa kèk konpayi gen plis pouvwa pase lòt, epi ki konsekans sa genyen sou pri, kalite sèvis, ak chwa konsomatè yo. Ann kòmanse avèk estrikti ki bay konpayi yo plis pouvwa a ki se monopòl. Pa definisyon, monopòl se lè yon sèl konpayi kontwole tout yon sektè san pa gen okenn konpetisyon. Nan yon mache konsa, konpayi a moute pri lè l vle epi fè l prèske enposib pou yon lòt konpayi antre sou mache a. Nan monopòl, konpayi a pa bezwen inove oswa amelyore sèvis la paske konsomatè yo pa gen lòt kote pou yo ale. Istorikman, sistèm sa pa janm nan avantaj konsomatè sa yo. Kounye a, ann gade oligopòl. Oligopòl la li menm, se lè de ou plizyè konpayi ofri menm pwodui oubyen sèvis la. Yo ka pretann y ap fè konpetisyon, men an reyalite, konpayi yo obsève youn lòt. Yo evite goumen sou pri, epi yo kenbe kondisyon yo prèske menm jan. Nan yon sitiyasyon konsa, konsomatè yo toujou pa gen anpil chwa. An dòt tèm, oligopòl se tankou yon monopòl ki divize. Finalman, nou jwenn mache konpetitif. Nan yon mache konpetitif, ou vin jwenn anpil konpayi k ap ofri menm sèvis la. Sa vin fòse konpayi sa yo fè efò pou atire kliyan, paske pri yo bese, kalite sèvis yo amelyore, epi inovasyon vin tounen yon obligasyon. Nan yon mache konsa, si yon konpayi p ap sèvi w byen, ou fasil pou w chanje l, epi tou se konsomatè k vin gen pouvwa. Mèsi paske w te gade videyo sa, pa bliye abòne avèk paj la pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou.